M santi pou ta manyen m. Wi, men, yo, s on djindji. Sa w ap fè m la a? Sa l ye, manman m, papa m? Sa l pral met bò tèt mwen pou l fè m tounen ansanm avè l? Ok Neila, retire Cassandra. Neila, m pa ka viv san ou. Men m ap bwè kleren maten, midi, swa, Neila, ou pa konprann sa? Sèl kleren w jwenn pou bwè, ou pa jwenn lòt bagay pou bwè ankò? Ou pa jwenn pwazon? Ah bon? Se te misyon sa? Ou wè pi gran. Se te misyon sa? Sa pa t nan tèt mwen. Men depi lè w mete m deyò lakay ou a, tout vye bagay yo nan tèt mwen pou ou kounya. Neila, si e sèlman si tout sa w te konn ap di m yo, se te verite, ou te renmen m nan nivo ou te konn ap di l lan, mete w deyò lakay mwen pa ta ka fè w rive nan pozisyon sa w ye la. An w di m kleren an pa sifi bwè pwazon. Se pa vre? Pi gran, ou fin pale? E pa t pou sa m te vin la non. M te vin la pou m te ka di w pou al, pou w pa al nan pale ansanm avèk Cassandra. Neila, Neila, please, tande m, tande m. Bliye bagay Cassandra sa. Kisa w pral di m la ankò m pral tande w? Bliye deyò m te mete w la. Bliye tout bagay Neila. Sonje chak moman m te konn ap di w ke m renmen w yo. Bon yo te fè m mal epi pou m bliye yo? Cheri. Kounye a e ou menm ki pou peye konsekans yo wi. E tout byen m te konn fè yo. Neila, e tout byen m te konn fè yo, ou bliye yo? Pi gran, m fin pale ansanm avè w wi. Ou pa bezwen m ankò Nela? Non. Nela please! Kòman sa m ap fè w la? Ou wè kòm e bon patnè m ou ye e ou m ka mete alèz nan sans sa pou m pale avè w menn. Men si m bon patnè w pa ka pase m nan kaka. Si w ap ban m chifonnen, ban m chifonnen w. Kòman m pase w nan kaka menn? Si w ap ban m chifonnen w, ban m chifonnen w. Yo menn m santi pou ta byen netwaye m la wi menn men. Si pa deranje m, ou wè la, ann di w se poubèl m se se m pa pran maso kòm fasa m ap byen netwaye w. Kèt menn. M se djèt koma m ap byen netwaye w. Ann ale. Yo menn. M pral ba w yon lavaj o sèk o mouye. E gason m ye. Genlè bliye. Ok, ou gason pa gen pwoblèm, jodi w fi, ann ale. Non papa, non papa, m pap kapab non. M pa fè anpil tap grate l pou ou. Mèt fon ti avanse sou mwen, m santi m ta pran sant kò men. Wè ti bagay sa m ba ou a la men m santi pou ta byen jere m avè l men wè malerezman. Ok, men sa n ap fè. N ap antre anndan, m ap just tape l nan sòs la, m retire l. Non, tape? Si gen tape ap gen antre wi. E m pran ti tèt la, m ap pran tout wi menn. M ap fout epòl ladann, ou pap, li pap ka antre. L ap gen zepòl, ou pap ka pran tout. Wè m ap pale yon bagay serye avè w ap pase m nan kaka tèlman m anvi sa menn. Ou pa anvi sa vre menn, banm, si w anvi sa banm grate l pou ou menn. Yo banm di w menn, m s on G gason, m pa fanm menn. M di w sa. Men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Bon, pandan w la, n ap just desann sa. Eh! Non, non papa, non papa, non papa. Wè depi w rive la. Ou ap fè kout tèt wi men ou vin ap pale tenten sa w avè m la, ou konnen m deja flanbo deja epi w vin fè bagay mwen fè kout tèt kounye a w vin di m. E pa bon patnè m ou ye menn, e pa bon kolòn mwen ye. N ap fè l E pa bon pou m met alèz. Wè sa m ap di w, n ap fè l an bon patnè, n ap fè l, n ap fè, sa rele sex G. Bidji te konn pale m. Nila di m bwè pwazon. Li fout bon mwen. Li fout bon mwen. Bidjè te konn pale m. Li fout bon mwen. Li fout bon pou mwen. Men m renmen l, m poko ka bliye l non. M ap fè chen nan pye l, m pral chache kote l ye ankò wi. Bon m pa ka viv san li. M pa ka viv san li. M pa ka fout viv san li.